Hey! Tande. Jodi an, nou 24 mas 2017. Lè n ap tande jan bagay yo ap pase an Ayiti, n ap tande moun ki nan tèt peyi an, swadizan di depite, senatè, epi pou wè nèg sa yo se yon ekip iletre, lefè ke son yo peye, yo pa kalifye pou yo gen pòs sa yo, mwen di son wont li ye. Ok? Pou nou tande, pa egzanp, yon nèg tankou Gracia Delva al fè ti mizik li, se byen, nou renmen l tankou mizisyen, chantè, men misye pa t sipoze kote li ye an. Li pa t sipoze kote li ye an. Ok? Li pa t sipoze. Paske, gade, nèg lan wè chif women, misye ap di w IV. Ou konprann? Sa vle di bagay nan konstitisyon an, se pa yon bagay li janm te ouvè pou l ap gade. Ou konprann? Tou w ap tande lòt k ap pale, bon, sa se minim. Men yo pa t sipoze, paske yon peyi se yon bagay serye. Se pa yon jwèt yon peyi ye. Mwen menm mwen gen yon plan, ok? Plan mwen genyen an, se ke prezidan, lè yon moun eli prezidan an Ayiti, tankou Jovenel, m kwè se apeprè 500, 600 mil moun ki te vote. Ey, jenès la, li lè, li tan pou nou pran peyi nou an men. Fòk nou sispann jwe avèk peyi an. Nou se jenès peyi an. Nou, tout moun sa yo k la, yo gen apeprè 15 an ankò. Aprè sa, tout prale. Tout ap mouri nèt, san ezistenkteman. Nou menm, nou prè de 60 pousan, mwen de 25 an nan peyi an. So nou gen dwa travay. Tout jenès lan sipoze, sa se plan pa m. Tout jenès lan sipoze reyini ansanm, nan tout peyi an, nan tout kote nou ye. Meton ke nou apeprè yon 4 milyon. Nou jèn, ok? Nou 4, 5 milyon. Nou ka pran pouvwa antre nou. Nou gen dwa fon òganizasyon, yon asosyasyon. Nou regwoupe nou enfòmatikman nan rezo sosyo yo. Ok? Aprè pwochen eleksyon an, nou gen youn nan nou menm, swa yon etidyan konpetan, kalifye, sa di yo pral pou depite, sa di yo pral pou senatè, yo pral si, yo pral sa. Jis antre nou, nou ka jwenn ase kòb, paske nou kotize, nou gon fon, nou gon kont. Sa se nèg inivèsitè yo, wi, m ap pale la. Antre nou, n ap gen depite, n ap gen prezidan, n ap gen senatè, n ap gen tout. E tout sa, se yon seri de moun mwen de 30 an ki gen dwa fè sa, si nou vle pouvwa an Ayiti. Men toutan nou chita n ap kwaze bra nou, n ap jwenn vye Michel Martelly ki vini, ki lage dèt nou yon 9 milya kounye an nan dengonn nou. N ap jwenn Gracia Delva, ti vagabon k ap rele pou yo rele l onorab. N ap jwenn Jovenel Moïse ki deside li vini avèk yon plan bannann jis pou l te prezidan, paske l konnen lè l fin prezidan, e nan dwòg lan l pral fè kòb li. Men kounye an yo di w Agritrans lan li fini, li kraze, se bèt k ap kouri ladan l, yo pral bay Sendomeng jere l. Sa vle di, bagay bannann nan pa pale l de bagay sa ankò. So nou wè sa yo te vin fè. Nèg yo se vàn dwòg lan yo vin ouvè pou yo kapab lage dwòg nan peyi an pou yo fini avèk sèvo. Bon de tout fason, kote jèn ayisyen an ka jwenn kòb pou l al pran dwòg? So se sa. Jèn nan peyi an nou ka òganize nou, pwochen prezidan an pou l gen mwens ke 30 an. Depite, senatè ki pral pale bon fransè, bon kreyòl, ki kapab vwayaje pou met peyi an sou yon bit. Paske la a, peyi sa a, nou lage l nan men vagabon, nan men vanipye, nan men pouri, nan men malfrendeng. Ke yo rele senatè, ke yo rele depite, tout. Ok? Malgre, bon, menm sa ki prezidan nan sena, se nèg ki bezwen iminite, paske nèg sa yo depi iminite yo fini, y ap pran yo tankou Guy Philippe. E bagay tout bon, e pa bagay difamasyon non. Youri Latortue, jou l pa gen depite yo pran l. Ou konprann? Jou l pa gen, jou l pa genyen iminite yo pran l. Jou l pa, depi l fini avèk bagay depite, sena, ran sa yo, li prale tankou Guy Philippe. Sa vle di peyi sa a se yon peyi nou lage aladriv, yon peyi nou pa bezwen. Yon peyi konsa, mwen menm pèsonèlman, m konn ap di moun ale al fè vakans, m pa pral ladan l. Ou konn poukisa m pa pral ladan l? Paske tout 5 kòb m pral depanse an Ayiti, vagabon sa yo pral pran l pou yo voye bay madanm yo, pitit yo aletranje. E sa k fè pa gen pwoblèm avèk kòb lan. Paske fanmi nèg sa yo, ke depite, ke senatè, nèg sa yo p ap regle bagay peyi, trip yo ap trip. Paske nèg yo gen madanm, gen pitit aletranje pou yo ap voye kòb bay maten, midi, swa. Lè nèg yo malad, se la yo al depanse kòb peyi an, al lopital. Nou renmen Ayiti sèt, men kisa n ap fè pou nou sòti Ayiti? Solisyon an nan men jèn yo. Olye n al Brezil, n al tout kote, kòmanse reflechi, regwoupe nou, fè yon revolisyon nan peyi an. Pwochen prezidan, pwochen 5 an, tout moun ki pral nan pouvwa an Ayiti, tout direktè, tout minis, nou sipoze de mwens de 40 an. Men sa, se yon mouvman revolisyonè pou l ye. Trankil. Nou pa pral nan zam, nou pa pral nan batay. Nou tout gen WhatsApp, nou tout gen entènèt. Nou pral kòmanse regwoupe nou. Nou pral kòmanse antre nou. Si nou 5, 4 milyon regwoupe nou an Ayiti, nou deja twòp pou nou bay on moun pouvwa a 75 pousan. Ou konprann? P ap menm gen dezyèm tou, p ap menm gen ran sa yo. Lè sa nou pral pran peyi nou an men. Jèn yo, nou pral rekonstwi peyi nou. Nou pral fè prizon, bon prizon solid. Nou pral mete lajistis pou moun ki ba nou dèt, ki fè papa nou, manman nou mouri mal nan ensekirite, nan tout jan sa yo. Kounye an m tande, gon fanm, on lòt fanm m kwè, ki minis, touris. Kòman ou pral mennen touris nan peyi an, si vagabon a ti moto, si senatè, vagabon, chak nèg sa yo, se yo ki chèf gang dezòd an Ayiti. Ou p ap janm kapab mennen touris nan peyi an. Moun nan bezwen vin enga, li pa bezwen vini pou l ap mache dèyè do l. Touris lan bezwen ap mache an bikini, bout chòt, ti sandal li nan pye l, tòs ni, pou l nan tout vil lan, l ap achte bagay atizanal, l ap depanse kòb li, pou l ap jwenn teras, pou l ap bwè byè l, pou l ap bwè babankou l, san ke l pa gen kè sote. Si se yon zòn n ap fè pou touris lan, n ap devlope, nou gen dwa pran vil pa vil. Nou gen dwa pran Okay, nou di n ap fè Okay yon vil touristik. Nou asire nou, nou mete sekirite. Touris lan, lè l vin lakay ou an vakans, li pa bezwen wè moun an inifòm. Li pa bezwen wè polis, li pa bezwen wè zam. Paske m vwayaje, m al fè touris nan lòt peyi, se konsa. Paske gen moun ki sòti nan yon peyi gen represyon, moun an inifòm k ap tiye yo, k ap arete yo. Lè l depanse kòb li, l vin an vakans, l al nan yon otèl, li pa bezwen wè jan de bagay sa yo. Zam, inifòm, bagay sa yo, fòk nou retire yo lè n ap fè touris, oke. Gen dwa gen ajan doub, ti zam li disimile anba bagay li, men li klin, li abiye yon jan pou touris lan santi ke li nan yon milye touristik sekiritè. Depi l wè pil zam, li konnen l pa an sekirite. Men palemantè yo, jan m di nou, m ap toujou di nou, nèg sa yo detwi peyi an. Yo kraze peyi an. Aktyèlman, prezidan Jovenel Moïse, li konnen bagay bannann li an, se te yon tenten li t ap ranse, dekwa pou l te pran pouvwa a, pou l al nan dwòg li. Si se difamasyon, voye arete m. Mwen se Frantz Hyppolite, telefòn mwen se 514 377 47 75, m ap viv Montréal, Canada. Alright? Nou konnen bagay bannann nan, se te yon blag li te ye. Aktyèlman la, kounye an, Jovenel Moïse, ou gen Frantz nan dengonn ou. Ok? Paske nou pa ka amize nou pou n ap manti yon pèp konsa, pou n ap bay moun manti nan figi yo. Ou t ap vann bannann, ou t ap mete syèl lan, tè an, solèy lan, dlo an nan asyèt pèp lan, mete kòb lan pòch li. Alò, men kounye an, ou fin pran pouvwa epi ti biznis ou te genyen an, li kraze. Kot espwa moun yo ki te gen bannann nan yo t ap al manje an? Pèp lan ki t ap chante, men bannann nan dada. Nou enbesil, nou sòt. Palemantè yo, nou pouri, nou santi. Mezanmi Ayiti, Ayiti ap desann toutan jenès lan pa òganize l. Regwoupe nou nan tout peyi an pou nou di pwochen prezidan an, l ap sòti nan jèn nan, nan milye nou, epi se konsa pou nou òganize nou, ok. Frantz Hyppolite, one love, kenbe la. Subscribe, like, fè sa nou vle, pataje videyo sa, men se konsa pou Ayiti gen yon souf anba pouriti vòlè granmoun sa yo k ap kraze peyi an.